Hello guys! Se toujou yon plezi pou m resevwa w sou chanèl Scarson François. Si se premye fwa w ap pase, m ap di w welcome. E ou menm k ap pase yon dezyèm fwa, m ap di w welcome back. Jodi an, m pa gen twòp bagay pou m di nou, ou konprann? Paske nou ka imajine, nou ka wè bagay yo, zye m. M vrèman fatige. Men m jis vle kenbe chanèl la an vi. Pafwa m oblije ap pataje kèk videyo. Kite m di w, ou menm, ou menm k ap fonksyone avèk moun, ou menm ki se moun, si w se moun, trete moun tankou moun. E pa bliye, tout fwa ke ou bezwen yon moun trete w byen, se trete lòt moun trè byen osi. Ou konprann? E, pa egzanp, si w chita lakay ou, nan yon, ou gen yon biznis online, ou bezwen l mache, moun k ap fè livrezon an, li se pye w nan lari a. Gon jan pou jere l. Moun sa, si l pa gen yon telefòn pou fonksyone, ou ta dwe wont. Paske telefòn sa a pou moun sa fonksyone an, l ap sèvi moun nan e l ap sèvi w plis. Paske moun sa, se pou ou l ap travay. Byen ke w ap peye moun nan. Tout fwa ou mize w sou kantite kòb ke w ap peye moun nan, ou p ap janm admèt ke gen de ti bagay ou ta dwe bay moun nan. E ou menm tou, lè yon moun ap manipile w, se pa plenyen, pale anpil. Tout fwa ou nan lye an, ou wè l pa bon pou ou, you feel uncomfortable. So, move out. Ou pa santi w byen, ou santi w enkonfòtab, se ale. Ale. Pa pèdi tan w. E sitou, pa menm fè diskisyon avèk moun sa. Paske, demen, demen gen twòp pou l ba ou. Wa imajine w, e mwen menm, si m ta di w, wè, m vrèman fatige. Si m ta di w kòmsi valè sakrifis ke m fè pou moun, ede moun nan YouTube, ede moun nan biznis yo, ede moun nan anpil lòt bagay, se byen malere, moun sa yo manipile m. Ou konprann? Men, m garanti w, gade zye m, m ap toujou pale de zye m jodi a. Mwen dòmi sèlman 3 zè or 5 è nan chak 24 è. Pafwa m anvi dòmi, m pa ka dòmi. Paske m gen yon objektif. E m wè kisa mwen reyalize sèlman, sèlman nan, bon m ka di 22 out, avèk mwa sa nou ka wè diferans lan. M wè ki valè bagay ke mwen reyalize pandan se tan. Mwen fè plis tan avèk moun, ap bouje pou moun, m pa t ka menm fè anyen. Jodi an, m ka di si m pa fè cheve m, se, eskize ekspresyon, se pa paske m se yon salo, men m pa gen tan pou sa. Paske m vize objektif mwen. E ou menm tou, k ap gade videyo sa, ban m di w, wè chak ti siksè ke ou fè nan lavi, pa neglije fete, pa neglije selebre siksè sa. Paske se siksè sa a, lè ke ou selebre l, ki pral motive w anplis. Ou konprann? Ki pral motive w anplis. Ou pral di kèt, si m konprann, si m kontan nan nivo sa, si m gen yon kontantman nan pousantaj sa a, m garanti w, si m fè plis, m ap kontan plis. M pa la pou m tag okenn moun. Dayè, m jis ap pale anonim. M pa janm tag non moun, m pa janm di anyen. Men m jis vle, esperyans ke m fè nan lavi, m pataje kèk ti bagay avèk moun, an rezon ke pou ou menm, si w santi w yon kote w pa byen, se deplase. Move out. Move out. Se sa w ka fè. Se meyè. Ou wè pafwa, ou nan travay ou, ou pèdi travay la. Èske w te konnen se te pi bèl bagay oubyen pi bon bagay ki te ka rive w nan lavi? Poukisa? Avèk yon sèl kritè, demen si Dye vle gen twòp pou l ba w. Demen gen twòp pou l ba w. Sispann fè esklav moun. Sispann rete yon kote ou pa santi w konfòtab. Sa ke moun pa prè pou l fè pou ou, pa fè l pou li. Se pa paske w egoyis, men se jis ou aplike de règ. Ou konprann? Defans lejitim, sorry. Defans lejitim pa depan sèlman ou, yon moun ap rale yon zam oubyen ou rale yon bagay materyèl sou ou pou l kraze w. Li depan de mantal ou tou, mantalite w. Poukisa? Paske anpil dè fwa moun jis itilize w kòm yon pon pou yo travèse. Pou yo travèse dezè yo a, pou yo travèse objektif yo a. Moun nan pa bezwen konnen kisa sa ap fè w. Li jis itilize w mal, mal. Ebyen, nan sans sa, kisa w fè ou menm? Ou pral replike, ou pral pale anpil, ou ap goumen pou w fè yon santim, moun nan li menm li te gentan gen yon milyon, ou pral kanpe anfas moun sa. E pèsonèlman, m ap di w, mesaj sa li pa pou pèsòn nan nou. Ok? Se li pou moun, ou menm ki santi w yon kote ou pa santi w byen, ou menm ki santi w yon kote moun ap manipile w, tou sa, m ap di w kouraj. Si moun nan mete w nan pozisyon pou fè l mal, se vòlè pou vòlè pa vòlè. Pou ta fonksyone se kou pou bay moun sa. Soti avèk tèt ou wo. Ok? Pa bliye, m toujou di nou sa, demen gen twòp pou l ba w. Jodi a ou ka leve ou pa ka manje. Ou ka leve ou pa ka bwè. Ou ka leve ou pa ka fè anyen. Ou santi lavi w, ou santi kòmsi antanke moun ou pa egziste vrèman. Men se pa pou yon rezon pou w al fè sa ki mal. Moun ki itilize w mal pa dwe chanje konpòtman w. Ok? Bon, m wè m pale twòp. E m deja m ap di w mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa, ki pa menm yon videyo ki byen choute. Ou pran san w gade videyo a, ou like li. Si w ka pataje l, pataje l. Petèt gen yon moun ki nan yon enpas nan moman an ki pa santi l byen. Mèsi. Si w t ap gade videyo a, ban m yon ti like, si l posib. E m pa fòse pèsonn fè anyen. M vle chak bagay vini natirèlman. Ok? Mèsi guys. Mèsi chak moun ki toujou sipòte m. A la prochèn. Ciao.